Bonjou, bonswa tout moun. Ou menm ki ta renmen konn enfòmasyon sou vwayaj Brezil, Ayiti, Chili, ebyen antre an kontak avè nou sou nimewo nou pral ba w la. Se li menm ki pral pèmèt ou rete konekte ansanm avè nou e konnen sa k ap pase. Ann branche ansanm epi pataje videyo a, envite lòt zanmi w vin gade l. Konsa, n ap konn tout enfòmasyon ke n dwe konnen sou konsènan vwayaj la apre kowonaviris la. Sa pou fè, kijan swit yo ye, paske w ap toujou kapab vwayaje avèk sèlman yon so ke gouvènman li menm li gen pou l mete pou ou, oubyen ba w yon lèt otorizasyon, epi w ap vwayaje. Ou pa bezwen pè de sa ditou. Men si toutfwa w ta vle vin Brezil nan moman yo la, paske n konnen Ayiti bagay la vrèman difisil, ebyen pa ezite antre an kontak ansanm avè nou, paske nou ede moun fè vwayaj la, e ou p ap bezwen raketè. Fò m di w sa, se yon koutwazi ke nou fè, kòmsi nou esplike moun vwayaj la, san w pa bezwen raketè. Paske se yon bagay ke ou ka fè poukont ou. Sèlman w bezwen konnen kisa pou fè. Ebyen, se menm jan bagay la te ye avan. Si w ap vwayaje ak timoun, oubyen si w poukont ou, ok, ou sèlman bezwen achte yon biyè Ayiti Georgetown, ok. Ak yon biyè Ayiti Georgetown, mwen kwè w ap kapab toujou vwayaje trankil, e konsa, w ap sèlman bezwen e biyè sa e yon ti kòb pòch. Atansyon! Kòb pòch la se pa yon kòb pou separe avèk moun, ni pou bay ajans k ap fè vwayaj pou ou a. Kòb pòch la, se yon kòb, m te kapab di, ke w mete nan pòch ou, paske ou menm ou nan wout w ap vwayaje, ou pa ka vwayaje avèk de men w vid. Epi gen yon lòt bagay ankò. Èske li nesesè, m te kapab di, pou yon raketè? Non, li pa nesesè. Il sifi ke w gen bon sans. E konsa tou, ou konn bezwen yon moun pou sipòte w. Paske gen moun ki pa ka vwayaje pou kont li, sitou yon bagay nan yon lang ke l pa konprann deja, nan yon peyi ke l pa konnen, l konn bezwen sipò. Ebyen nan ka sa yo, ou kapab toujou antre an kontak ansanm avè nou. Nou vann moun biyè, ok. E biyè nou yo pa janm vann twò chè, paske nou menm nou vann, nou sèlman fè yon ti enterè ki apeprè yon 10 pousan konsa sou pri biyè a. Poukisa nou fè l konsa? Paske se yon biznis li ye, fòk nou menm nou fè yon 10 pousan sou li kanmenm. Men nou pa pral vann ou yon biyè nan yon pri egzajere ke ou menm ou p ap ka menm rive peye. Sinon, m te kapab di w p ap ka vwayaje trankil, twòp lajan w ap gaspiye. Epi lòt bagay ankò ki enpòtan, se ke si toutfwa ou ansanm ak yon timoun, w ap bezwen yon lèt otorizasyon pou timoun sa, paske sinon timoun nan p ap ka vwayaje. Pou moman sa, ok, pou moman sa, yon moun k ap vwayaje vin Brezil ap gen plis mezi nesesè ke yon moun dwe pran. Poukisa? Avèk kowonaviris la ki anvayi nan mond lan, pa met nan tèt ou ke ap gen menm kantite moun nan avyon ankò. Kounye a, sa pral yon rezon k ap fè mwens moun vwayaje pa jou. Epi tou, akoz de kowonaviris la, w ap oblije itilize mas, ok? Alò, m pa konnen si yo gentan fè moun itilize mas anndan avyon yo. Men sitou, yo oblije mete alkòl disponib epi fè ijyenizasyon nan avyon yo pou w kapab vwayaje. Sa vle di ou pa bezwen pè pou w di w t ap ratrape maladi a. E si toutfwa w ta ratrape l tou, jan ka te grav avan, li pa menm jan. Li gentan prepare e ede plis moun avèk pwoblèm sa. Yon lòt bagay ankò, si toutfwa w ap vwayaje, ou se yon moun ki soufri maladi sik, mwen konseye w rete an atandan ke bagay yo m te kapab di sanse prèske fini nèt. Paske si yon moun gen maladi sik epi l ta ratrape kowonaviris la nan yon moman pandan li vwayaje, li kapab menm rive pèdi lavi l akoz de gravite maladi a. E yon lòt bagay ke n ap di w, nou menm nou vann biyè a vrèman, vrèman bon mache. Antre an kontak ansanm avè nou, achte biyè w nan men nou, epi pa bliye, non ajans nou an se Jista Agency. Ok, si w vle ekri l sou Google, w ap wè adrès nou. Kidonk nou gen yon adrès, nou pa konn fè bagay ilegal. E si yon toutfwa tou, yon moun te kapab di bezwen yon videyo e kouman pou kapab fè paspò brezilyen an, antre an kontak ansanm avè nou, n ap ede w pou fè l. Ou ta gen lisans Ayiti nan men w, ou bezwen tradui l pou fè yon lisans brezilyen, ebyen antre an kontak ansanm avè nou tou, n ap ede w. Men nou vle toujou pase pa wout pi bon an. Yon moun kounye a tou m te kapab di ki bezwen vin Brezil nan moman sa, pri biyè a te kapab fè yon ti amelyore. Men malerezman, li pa chanje anpil. Pa rapò a sa nou t ap atann ke pri biyè a pral vrèman bese, se pa sa k rive, paske nou wè biyè a toujou prèske rete menm valè kòb li ta dwe ye a. Nou pa konn pou ki rezon, ok, men se anviwon, m te kapab di, de 1200 a 1700 dola ameriken ke pri biyè a rete pou yon moun ki Ayiti k ap vin isit. Alò, si w deja o Brezil w ap achte pou yon fanmi w, li ankò pi ba toujou. Paske lè sa a, ou nan peyi a menm, w ap achte yon biyè pou fè vwayaj la. Ankò, asire w ke w toujou gen yon 2 bout foto nan valiz ou lè w ap vwayaje. Asire w tou ke w gen dokiman w e kopi dokiman w nan valiz ou. Poukisa? Mwa pase a gen moun ki pèdi vwayaj yo poutèt yo pa t gen yon foto nan men yo. E konsa tou, Kapab gon peyi ki te konn aksepte Ayisyen antre san viza, nan moman w rive anbasad la yo di w fòk yo ba w yon viza. Enben lè sa w kapab tou gen foto nan men w pou w kapab bay pou yo fè l. Ou te ka di yo te ka pran foto a sou paspò, men non. Moun yo konn konplike bagay la, enben lè sa ou tou gen 2 bout foto nan men w, konnen nenpòt sa k ta rive, w ap kapab vwayaje trankil. Èske tou, yon moun ki vwayaje, ki te achte biyè avyon e ki pa t gentan rive, èske l pèdi pou kòb sa? Jiskaprezan, tout moun konnen sou lwa biyè a, ok, dwa yo genyen sou bagay sa, li toujou rezève 1 an pou moun nan gen aksè pou l rekipere biyè sa. Men, gen moun tou, akoz de kowonaviris la, m panse k ap rive depase 1 an, selon peyi ke w ap viv la, èske peyi a otorize w vwayaje deja. Enbyen, akoz de bagay sa, mwen kwè gouvènman an epi ansanm avèk konpayi Copa ak anpil lòt avyon ankò, gen pou yo pale sou sa pou di w kisa y ap fè, èske w ap pèdi biyè sa. Men toutfwa w wè 1 an poko pase, ou pa bezwen gen pwoblèm. Ajans lan gen dwa pa ka remèt ou kòb la, fò m di w sa, pi w al nan kont avèk pèsòn pou remèt ou lajan, paske w te achte yon biyè. Men ou pa pèdi biyè sa, kidonk ou kapab toujou rekipere l nenpòt ki lè. Zanmi m, m panse ti pawòl sa yo te vrèman enteresan pou ou e yo te kapab ede w tou. Pa bliye, abòne nan chanèl nou an epi pataje videyo a, ede chanèl la grandi. Paske byento, nou pral lage feyton sou li, nou pral lage yon pil lòt bagay, pral gen jeu online, yon pakèt bagay, e w ap gen prim tou ak chak ti kesyon nou kapab poze. Nou pral poze yon ti kesyon la ak 5 premye moun ki reponn ti kesyon sa, yo gen yon prim espesyal ki anviwon 500 goud ayisyen, ok, m te kapab di pou 3 premye moun ki reponn li e ki pataje videyo a tou, ki enskri 10 moun nan chanèl la. Kisa w ap li ye? Èske w ka raple nou egzakteman kilè konpayi Copa li menm li te sispann vòl li? Ok, pa bliye apre videyo sa fin lage, gen sèlman 10 minit pou reponn. Si nou kite 10 minit pase, nou pat reponn, ebyen kesyon sa li anile paske fòk nou kapab bay yon prim, m te kapab di, ki pa kontinye paske ou kapab vin wè videyo a nan demen, bon, kesyon ap gentan fè twòp tan, w ap gentan fè rechèch pou fè yo. Mèsi anpil paske w te asiste videyo a jiska lafen, abòne nan chanèl la, pataje videyo a, mèsi pou konpreyansyon w. Toujou rete konekte sou chanèl la pou nou kapab toujou jwenn nouvèl videyo k ap soti yo epi pou nou kapab toujou rete ansanm avè w. Mèsi pou patisipasyon e nou kwè w ap toujou pataje chanèl la pou nou. Mèsi.